Avan menm mwen kòmanse travay, dam ki te temwanye di li gen sida l geri a, ou pa geri? Ou poko geri? Lapè Bondye avè w. Isi a nou pa bezwen fo temwanyaj. Paske tout sa Bondye di a bouch li gen pou l fè. Èske ou dakò? Èske ou dakò? Èske ou dakò? Aprè gerizon poko ye al fè tès la yon lòt kote pou wè. Men ou pa geri. Ou pa geri. Leve kokoye ale. Ann di kokoye. Ou son choz. Men nan minit m ap pale la. Ou son choz. Ki pral fè anpil mirak. Ki pral fè anpil mèvèy. Ann di kokoye. Kokoye. Ou pa kokoye ankò. Ou son medikaman. Ou son medikaman. Ou son medikaman. San Jezi ap antre anndan w kounye a. Ann di sa m renmen avè w la. Jezi de Nazarèt. Ou konn maladi m genyen an. Ou konn sa pou met nan kokoye a. K ap bon egzakteman pou maladi m genyen an. Ann di Senyè. Depi m timoun m ap bwè kokoye. Men kokoye sa, li pa menm jan lòt kokoye yo. Li se yon kokoye ki beni. Mwen vin beni l lakay Bondye pou m fè gerizon m nan. Mwen di Jezi de Nazarèt, ou fè gerizon a labou. Jodi a w ap fè l a kokoye. Jezi de Nazarèt. Menm jan m pral koupe kokoye a, se konsa m pral opere. Kèlkeswa kote m gen yon maladi nan kò m, menm jan m met kouto sou kokoye a, se konsa m ap met kouto sou maladi a pa lafwa. Ann di Jezi de Nazarèt! Pa gen maladi ou pa geri. Se kay doktè gen resepsyon. Dyab la pa geri maladi natirèl. Men ou menm, ke l te natirèl, ke l te sirnatirèl, ou gen pouvwa pou geri l. Ann di Jezi de Nazarèt! Souke kokoye a. Menm jan m ap souke kokoye a. Se konsa lè l pran maladi m genyen an. Konsa pou l souke l mete l deyò. Konsa pou l souke l mete l deyò. Konsa pou l souke l mete l deyò. Ann di o non de Jezi. O non de Jezi. Lè m tounen kay doktè, se pou doktè a pa wè maladi a ankò. Se pou l pa wè maladi a ankò. Se pou l pa wè maladi a ankò. Se pou l di, o! Kote w geri? M a di se Bondye ki fè l avèk la. Lage kokoye atè. Di menm jan m lage w atè a, konsa m lage maladi atè. Pa lafwa. Mwen di lage m ba di a maladi. Menm si w te kou ale, w a gentan pran l. Menm jan m lage kokoye atè a, konsa m lage maladi atè pa lafwa. Ann di Jezi de Nazarèt. Si lafwa m manke. Ogmante l pou mwen. Si lafwa m manke, mete yon ti kal sou li pou mwen. Kanta geri, fò m geri. Fò m temwanye. E m p ap wont di kòman m te geri. Ann di Jezi de Nazarèt! Lè m nan Mak 16, li di, ils imposeront les mains aux malades et les malades seront guéris. Ou pa retire kansè. Ou pa retire sida. Ou pa retire atwoz. Ou pa retire epilepsi. Kèlkeswa maladi. Kèlkeswa maladi. Kèlkeswa maladi. Kèlkeswa maladi. O non de Jezi de Nazarèt. Poze men sou kò w. O non de Jezi de Nazarèt. Kèlkeswa maladi. Mwen kòmande w. Mwen kòmande w. Mete yo deyò sou mwen. Mete yo deyò sou mwen. Jezi de Nazarèt. Menm jan w te fè dlo a tounen diven. Ou ka chanje san m. Ou ka ban m yon lòt san. Ou ka ban m yon lòt san. Kansè m gen nan san m nan, se pou san an chanje. Viris mwen gen nan san m nan, se pou san an chanje. Se pou san an chanje. Ann di, Senyè, menm mouton m pa ta ka leve sou kò m. Mwen pa chemiz. Mwen pa pantalon. Menm pantalon kounye a, li prèske pa gen bouton ladan l. Se zip yo met ladan l. Lapè Bondye avè w.